Il se mettait à genoux, il priait, numéro 1, et il louait son Dieu comme il le faisait auparavant. Aïe, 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 aïe. Daniel priait, Daniel louait comme il le faisait auparavant. Èske w priye? Èske w louwe? Menm jan w te konn fè l oparavan. Li posib pou lekòl pou toujou gen vi de priyè. Ah, pa gen moun ki di amèn. Li posib, byenneme frè e sè, pou w ap travay pou gen yon vi de priyè. Legliz la di amèn. Èske w konnen Etazini gen des hommes de Dieu ki trè pwisan? Malgre Etazini se yon peyi fò travay, men kòman fè gen des hommes ki pwisan? Paske yo peye le prix de la prière. Ayayayayayayay. Èske gen yon moun nan sal la ki te plis okipe ke Daniel? Leve men w. Daniel t ap travay kòm etan parmi les gouverneurs de l'époque. Yon nèg k ap travay nan leta.